Mèsi Seyè. Mèsi Bondye. Mèsi pou lavi. Mèsi pou tout sa w fè. Menmsi, mèsi pou tout sa w fè m pa konnen. Mèsi paske w te mouri pou mwen, ou te mouri pou lemond antye. Gloire à ton nom béni, ou te mouri ou leve. Ou pap janm mouri ankò ladies and gentlemen. Good afternoon, how are you guys? Welcome, welcome. Ok, aprè midi an m pat vle, m pat santi m te kapab pale, but I take a little time just to chat around and bring couple friends around and ask some questions. Sometime, Gen de moman k rive nan lavi w Bondye ap epwouve w pou l wè kote w ye. Bondye ap epwouve w pou l wè kisa w ap fè. Paske nan levanjil gon seri de etap pou w pran nan levanjil because labib di konsa ke toutan yo poko oh dechire w Are you okay? Yeah, yeah, yeah. Labib di konsa toutan yo poko dechire w, toutan yo poko maltrete w, toutan yo poko pase nan je zegwi. Ha, se labib ki di l, se pa mwen menm ki di l. Mwen menm, se pa chwa pa m non m fè pou m levanjil. Se Bondye ki fè chwa pou mwen paske li pa vle nanm mwen pèdi. Lè Bondye pa vle nanm ou pèdi, ou mache nan lari a, ou vwayaje nan lemond antye, ou fè tout bagay. Lè Bondye pa vle nanm ou pèdi, Bondye ale li pran w, li rale w, li mennen w retounen, epi li di w, pitit mwen, mwen se papa w, se mwen ki te kreye w, mwen vle w sèvi m. Madmwazèl, bonswa. Bonswa madmwazèl. Bonswa. Aprè midi an mwen mennen, mwen gen kèlke zanmi mwen mennen avèk mwen paske gen de bagay ki rive w nan lavi, gon seri de bagay k ap pase, gon seri de bagay w ap wè. Pale pi fò. Oh, gon seri de bagay k ap pase, gon seri de bagay w ap wè. Labib di konsa, Labib, Bib ki te ekri, ki enspire, ki enspire de Dye. Bib sa di konsa, bagay sa yo nou wè k ap pase la, sa k ap fèt la kounye a la, dan lemond antye, Ann kòmanse sou eleksyon 2017. Madmwazèl, nan ki ane nou ye la? 2016? 2016. So, eleksyon k pral fèt la, se pou 2017, right? Wi. Eleksyon k pral fèt la, se yon eleksyon k pral fèt an 2017. M ta renmen yon moun ki etidye lasyans, yon moun ki ekri book, Book moun sa se best seller li ye dans le monde entier. Gen moun ki ekri book, book yo rete best seller, ce qui veut dire book sa vann year after year, year after year, year after year. M sonje lè m lè m potko lè Bondye potko met men sou mwen m te renmen Mariah Carey because m son moun ki sing with loud voice. Se tankou An mizik Mariah Carey yo konn rete nan chat la pou I don't know how many years. Michael Jackson. Ebyen la Bible pa gen bouk sa yo ki ka prezante devan la Bible. Bouk sa yo pa gen anyen yo ka fè devan la Bible. Paske la Bib di konsa. La Bib di konsa. Moun k ap pale yo, moun ki kase chenn yo, moun ki kite ray la k al atè a, kote tren an konn pase a, moun ki kite ray tren an k al atè yo, moun ki kase chenn yo. Moun ki nan wò, nan terror la, lè m te piti, m te konn gade lè y ap montre w movie sa yo. Moun ki kase chenn, gen moun, lè Jezi te chase demon yo sou moun ki te posede yo, Li te voye yo sou kochon yo, se sa k fè advantis pa manje kochon. Gen de bagay nou wè k ap pase kounye a la, nan mond sa n ap viv la. Bagay sa yo pa vyen de lòm. Bagay sa yo vyen de Dye. La Sainte Bible, la Bible dit. Se menm jan lè lach la t ap bati, gen anpil moun ki t ap pase moun sa yo nan jwèt. Yo te di konsa, O, nonm sa a se yon nonm malad. Yo te di konsa, Nonm sa a se yon nonm ki fou. Yo te di konsa, Tèt nonm sa a pa byen. Oh my God! Ebyen, se sa k ap pase la. Se sa k ap pase la dans le monde entier. La terre est bouleversée. Le monde, mond lan an raj. Mond lan pèdi. Mond lan di sa yo vle. Mond lan fè sa yo vle. Ou pa ka wè, ou vle m vire yon lòt kote? Mond lan fè sa yo vle. Mond lan di sa yo vle. Mond lan egzèse pouvwa yo jan yo vle. Mond lan akize moun yo vle. Mond lan tiye moun yo vle. Mond lan boule moun yo vle. Mond lan tiye pitit moun yo vle. Mond lan akizasyon se sa mond lan ap fè kounye a. Akizasyon, akize, akize moun paske dyab la dechene. 6, 6, 6. Se sa m te jwenn manman m t ap preche levanjil. M sonje lè manman m, lè m t ap leve jèn fi, manman m te di m konsa, Mwen menm nan peyi kote m soti a, tout gran paran m yo se bòkò yo ye, se manbo yo ye, se yo tout kalite bèt. Manman m di m konsa, manman m te di m konsa, Kenny, jèn fi, nou bèl anpil, mezanmi, gad yon seri bèl pitit mwen fè. Èske nou konnen m pa t janm sove pitit? Manman m di konsa, èske nou konnen m pa janm sove pitit? M pa t janm sove pitit. M di manman, lè w di w pa t janm sove pitit la, konbyen pitit ou pèdi konsa? Manman m di m pèdi menm 8 a 9 pitit. Mwen di bon, kòman w fè sove pitit kounye a, apa w gen yon pakèt pitit, kòman w fè sove pitit? Manman m di m konsa, pitit, m fin marye, m pa janm sove pitit. Genyen yon mesye ki parèt sou mwen, li di m, o madan Paul, manman m di plètil, li di konsa, an, gon kote yo fè legliz levanjil ou pa ta vle ale? Manman m di, o, pa gen legliz levanjil isit. Mesye a di, non, non, ti radyo yo fè l yon kote m ap mennen w. Manman m di konsa, pitit yo pran m, yo mennen m kote a, nan ti radyo a, kote sa lè m rive m jwenn yon 7 a 8 moun chita, yon ti radyo tou piti, wotè sa konsa. Ti radyo ap pale, l ap pale, l ap pale, tout moun met ajenou, tout sa ti radyo a di, tout moun met ajenou, yo priye, li di pitit met ajenou tou, li di pitit. Apre 3 mwa konsa m gade m wè m ansent. Lè m ansent, m vin akouche m fè w. Lè m fè w, o o, apre sa m ansent ankò. Apre sa m ansent ankò. Apre sa m ansent ankò. Apre sa m fè pitit, m fè pitit, m fè pitit. Manman m di m fè pitit jistan m fè 12 pitit. M di oh my God. M di mezanmi madanm nan fè 12 pitit, gade ki yon madanm chita l fè pitit. Madanm ki pwoblèm ou chita w fè pitit? Li di m konsa enben tout 12 pitit sa m fè a se levanjil ki ban mwen yo. Manman m di m konsa, ou wè kote m chita la m ap pale avè w, kenbe sa m ap di w la nan tèt ou, paske yon lè m p ap la pou m di w menm bagay la. Aprè midi a m vle di Blondy Ferdinand konsa yon jou s on granmoun mwen ye, m p ap la pou m repete sa m ap repete la again! Manman m di konsa, fanmi m te konn sèvi yon dyab. Gran paran m yo te konn sèvi dyab. Dyab la mande manje, yo ba l manje, l pa janm satisfè. Yo ba l manje, l manje a, yo ba l yon lòt manje ankò, l pa janm satisfè. Yo ba l manje, yo ba l manje, yo ba l manje, l pa janm satisfè, ki sa w konnen l bezwen? Li bezwen manje pitit ou, oubyen l bezwen manje mari w, oubyen l ap manje w ou menm. Manman m di se sa k fè m levanjil jodi a. Tout moun sa yo ou wè k ap vin anba tanp lan, anba legliz la, la, manman m fè menm 14 legliz an Ayiti. Alelouya! Moun ap sove, moun ki posede, moun ki pran pwazon, moun ki pran pwazon nan pye, moun ki pran pwazon nan vant, moun ki pran pwazon nan tèt, moun ki pase sou poud, moun ki pran mari moun yo mete pwazon pou yo nan devan yo, moun ki pale moun mal yo, yo pwazonnen lang yo, bouch yo. Tout moun sa yo soti geri. Manman m di konsa, sa k fè moun sa yo soti geri, se paske dyab sa yo fanmi m te konn sèvi lontan, m ba yo do, m ba yo do nèt. Se Bondye m ap sèvi. M ap sèvi Pè, Fis avèk Sentespri. Pè, Fis avèk Sentespri sa a, daprè Labib, daprè sa Labib ki di, pou moun anvan krikèt, avan krikèt fè krikikrit, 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 krikèt, pa gon moun ki di m ou sot Ayiti ou pa konn krikèt. Krikèt se yon bèt ki fè krikikrit, krikikrit, krikikrit. Anvan krikèt fè krikikrit, Latè kanpe, epi yo boulvèse, epi yo chavire, epi yo balanse, epi yo pale, epi yo akize moun, epi yo joure moun, epi yo di moun betiz, epi yo di y ap boule moun, epi yo di y ap tiye moun, epi yo di y ap kraze, epi yo di y ap brize. Let me tell you today, we have one God. We have one God. The God we have, the God I serve, and I know lots the people, lots the human beings serve the same God. Bondye sa ke m ap sèvi a, li p ap janm ba pèsonn otorite pou manje m. Ni pou manje pitit mwen paske manman manman mwen manman mwen pat janm sove pitit se syèl la k te ba manman m pitit tout moun ki fèt sou tè a chak grenn moun ki fèt sou tè a chak grenn moun sa y ap mouri go get a chair pa gon moun ki p ap mouri mwen menm m ap mouri. Pitit mwen yo yon jou gen pou yo mouri. Ou menm k ap pale, ou menm k ap pale, k ap fè tout sa w gen, ou vole adwat, ou vole agoch, ou pran po, ou sèmante, ou joure, ou di betiz, ou di betiz, ou di betiz. I'm here to tell you, syèl la avèk tè a, li create by one God, Pè, Fils, Sentespri, the Father, the Son, and the Holy. Jezi sa n ap sèvi a, ou wè Jezi? Jezi renmen moun ki brav. Jezi renmen moun ki tell the truth. Jezi ap retounen, l ap vin chache moun ki ame du Saint-Esprit. Li, l ap retounen, l ap vin chache moun ki tell the truth. L ap vin chèche moun ki pale verite. Li p ap vin chèche moun ki pran verite, li sere l, epi l ap akize yon lòt moun pou aksepte chaj la. Listen, let me tell you something. Lè w fè chaj ou, se pou w aksepte l. Ou wè mwen menm, si m fè yon kòz, fò m aksepte consequences. Si m fè yon bagay ki mal, whatever sa m fè tèt mwen, whatever kote m al foure tèt mwen, whatever sa m al fè avèk kò mwen, whatever sa m al ouvè bouch mwen ladann nan, whatever sa m al foure men m ladann nan, si malè rive m, m pa ka blame madam sa a, m pa ka blame madam sa a, m pa ka blame pèsonn moun, se pou m aksepte ke se mwen menm ki mete tèt mwen nan pwoblèm nan, m peye pri a, men m pa ka blame pèsonn moun, ni m pa ka voye pèsonn moun vin devore pèsonn moun. Ou wè Jezi? Jezi renmen moun ki brav. Jezi tèlman renmen moun ki brav, li chache Moyiz. Ou wè sa? Jezi voye Moyiz al delivre pèp Izrayèl la. Paske Moyiz t ap pase, li te wè kòman yo t ap bat yon Izrayelit. Moyiz t ap pase, li te wè kòman yo t ap bat yon Izrayelit. Moyiz te pran Izrayelit la, li te tiye Izrayelit la, men gen yon je k t ap gade Moyiz lè Moyiz te tiye Izrayelit la. Alelouya! Gen yon zye ki t ap gade Moyiz lè Moyiz te tiye Izrayelit la, lèfini Bondye t ap gade, Bondye di, Oh! I need this man. Men cheri, m te kite dlo pou ou. Bondye di konsa, I need Moïse, pou Moïse al delivre pèp Izrayèl la ban mwen. Ou konprann jodi a ou ka fè m pè? I don't think so. Paske Bondye m ap sèvi a, kiyès ki sou tè a? Ki wa w ye? Kiyès ou ye? Who do you think you are? Who do you think you are? Who do you think you are? Really? You think I am going to responsible for what happened to you? I don't think so. I am not going to responsible for something I did not do. I am not going, my children will not going to responsible for something they did not do. Paske Bondye ki nan syèl la, se li k kouvri m mwen menm. Se pa gangan k kouvri m. M pa gen zonbi nan machin mwen because I don't need them. M pa bezwen zonbi, mwen pa bezwen gangan, mwen pa bezwen balèn, mwen pa bezwen mouchwa wouj. Alelouya! Alelouya! Mwen menm, mwen pa bezwen mouchwa wouj pou kouvri m. I already covered by the blood of Jesus Christ, so do my children. Hello! I don't need voodoo. I don't need zombie in my car because si pou m mache avèk yon douzèn zonbi nan machin mwen, epi pitit mwen avè manman m avè zanmi m pral mouri, zonbi nan machin mwen yo pa janm di m konsa, entèl pral mouri wi, se pa entèl ki tiye l non, se tèl bagay ki tiye l. Oh, why do I have to serve those? Excuse me, young lady. You don't need to put your face here. That's my job. I'm doing my job, ladies and gentlemen. Hallelujah. Glory to the Lord Almighty. Si pou m sèvi dyab, fò m sèvi yon dyab ki ka provide me cover. If I have to serve the devil, hallelujah, hallelujah, hallelujah. If I have to serve the devil, fò m sèvi yon dyab ki powerful enough, ki pou di m konsa, one of my children going to die. Fò dyab la ka kanpe pou l di m konsa ke men kouzin mwen pral mouri. Fò dyab la, alelouya. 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 Gaël antre anndan, pran bagay mwen m kouvri. Kouvri bra m. Silvouplè, baby. Ou mèt ouvè. Pase la. Antre nan chanm mwen anyway. Si pou m ap sèvi yon dyab, I wanna tell you today what the devil using you for. I will love to interpreting the devil's language to you. I will love to tell you the devil's stories. I will love to explain to you what the devil using you for. Today, I want you to know that the devil cannot save you. The devil cannot save you by accusing my child killing anybody. Whatever you say cannot prevail. Whatever you say cannot justify. Because God have the keys. Do you know who has the keys? Not the spirit you have in your car. 95 dyab nan machin ou. Jodi a ou bezwen Jezi nan lavi w. Ou bezwen aksepte Jezi pou sovè pèsonèl ou. Ou bezwen aksepte Jezi pou sispann akize pitit moun. Ou bezwen aksepte Jezi pou sispann akize moun ou pa menm konnen. Ou bezwen aksepte Jezi pou sispann akize tèt ou live nan Facebook. Jezi ap desann, li pap pile tè a non men l ap rete omilye pou l shut you up for lying to the whole world as you are a liar. Se Labib ki di l, this is what you going to turn out to be, a liar. What the Bible say will never erase. Sa Bib la di a pap janm efase. I drop my tea. Sa Bib la di a pap janm efase. Labib di konsa, jodi a se 14 oktòb 2016. Labib di konsa, you will turn against your own self. You will turn against your own family. You will turn against your own mother. You will turn against your own father. You will turn against your own cousin. You will turn against your own nephew. Anyone. Thank you, my love. Labib di konsa, sa w wè w ap fè nan Facebook la, di jodi a se sa k ap fèt, paske li ekri. Se paske ou pa konn la voix de Dieu, ou poko konn le salut. Le salut est personnel. sali Bondye bay la, m pa ka fè w genyen l. Paske mwen menm li demere nan mwen. Kèlkeswa non w rele m, li demere nan mwen. Kèlkeswa sa w di de mwen, li demere nan mwen. Kèlkeswa degrade w degrade m, li demere nan mwen. Kèlkeswa akize w akize m, li demere nan mwen. Kèlkeswa jan w gade m, li demere nan mwen. Kèlkeswa w te prepare dife pou w al vide sou mwen, li demere nan mwen. Ou te prepare alimèt pou w al pase dife sou pitit mwen, li demere nan mwen. By the way, I have to tell you that you cannot touch my children because you don't have the key. God have the key. God have the keys, not you. Do you know heaven have a keys? I don't know, I mean keys. Heaven have a keys. Those keys are in God hands. You don't have them. That's why I will never scared of you. I'm not going to scared of you. Why would I? Who are you? Who do you think you are for me to scared of you? M ap sèvi yon Bondye ki pa janm dòmi. M ap sèvi yon Bondye ki ba w lavi. Tout kote w kanpe a, tout sa w ap di a, se paske Bondye ap gade w, li pa okipe w, li vle menm pou l tande sa w ap di yo pou yo soti nan bouch ou. Because pawòl sa yo k ap soti nan bouch ou a, se yo k pral kondane w, my darling. I love you so much. Mwah! Ou wè Bondye pa m nan? Bondye pa m nan pa ban m opòtinite pou m kanpe di betiz avèk ou sou Facebook. Paske Bondye pa m nan li ale. Bondye kite pou mwen an di konsa, mwen obeyi Bondye, epi Bondye li menm l ap travay pou mwen lè m obeyi l. Mwen obeyi Bondye, travay pou moun vle. Bondye travay pou moun ki vle. Mwen menm m aksepte pou Bondye travay nan lavi m. I accept Jesus Christ in my life. I cannot do what you guys doing. Because Jezi ap retounen, ou mèt wè w powerful, ou mèt wè se ou k di betiz pase tout moun, se ou menm k ap tiye pase tout moun, se ou menm k ap kondane pase tout moun. Enben chita la pou tann Jezi. Ou pa gen chèz lakay ou? Chita kot dyab yo kote yo ye a. 50, 75 dyab ou gen nan machin ou an k ap mache avè w. Ki pa menm wè dyab k ap mache avèk ou yo. Dyab ki nan machin ou yo. Dyab w ap bay manje chak jou yo. Yo pa janm di w konsa gade yon kalite bèl fi ki pral mouri. Yo te, did they tell you that? Dyab yo wi, yo pa janm di w sa. Dyab yo pa janm di w konsa, al aksepte Jezi. Kouri pran dam nan al antre nan yon legliz avè l pou yo fè yo pou ou. W ap sèvi yon dyab ki pa pale. W ap sèvi yon dyab ki pa wè. W ap sèvi yon dyab ki pa tande. Mwen menm si w wè m mouri jodi a e pa ou k tiye m. Retire-toi de moi. Sa il est écrit. It's not gonna be you. It's not gonna be you. It's gonna be the Lord Almighty. It's gonna be my God, my Father in heaven. Lè lè m rive k ap pran m. There's no, God will never give you authority to kill anybody. Because God pa ban m otorite pou m kill anybody. God, Bondye n ap sèvi a, li pa bay Blondy Ferdinand otorite pou Blondy Ferdinand kill anybody. Whatever, whatever, kèlkeswa sa yon moun te fè, te fè w, kèlkeswa sa yon moun te di w, Labib pa bay otorite pou moun tiye moun. Dyab w ap sèvi yo pa janm di w sa. Fò w poze dyab yo kesyon, mande yo kiyès ki Bondye, paske Bondye te chase dyab nan syèl la, l te mete dyab deyò. Ou pa janm poze dyab yo kesyon. W ap tiye bò isi, w ap met dife bò isi, w ap tiye bò lòt bò. Kiyès ki ba w otorite? Kle syèl la avè tè a e nan men w li ye? Oh, really? Se dyab yo ki tèlman gen otorite yo voye w, enben Bondye beni w. Bondye beni w, men mwen menm, mwen menm, men kote m chita mwen menm. Men kote m chita. Men kote m chita konsa. Lè fini, lè fini, wait a minute. M gen 2 pitit Ayiti, mwen gen youn New York, sa fè 3, m gen youn Pennsylvania, sa fè 4, mwen gen yon timoun, yon lòt timoun ann Ayiti, sa fè 5, mwen gen 2 pitit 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 nan Philadelphia, sa fè 7, mwen gen 2 lòt pitit ankò nan menm Philadelphia, Pennsylvania, sa fè 9. Monchè, ou gen pou w manje. Alelouya! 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 Alelouya!